Sa k ap fèt, zanmi m yo, frè m yo, kòlèg mwen yo, mwen salye nou, non pa m se Dieufort Telemaque, ou ka rele m Fòlòv. Jodi a mwen pote yon tutoriel pou ou ki di kòman ou menm ou ka kreye yon kont PayPal byen fasil sou telefòn ou. Byen, nan objektif ke nou pote tutoriel sa, se ke nou gen anpil moun ki konn mande nou an kòman, si tout fwa yo fè yon kòb sou entènèt, kòman yo ka itilize kòb sa a, kòman yo ka voye l sou kont bankè yo, oubyen kòman yo ka itilize l, yo ka achte sou li. Se sa k fè nou chwazi vin avèk PayPal pou ou, byen ke nou konnen anpil moun itilize PayPal, anpil moun konn PayPal, men gen kèk nan nou ki pa konprann, oubyen gen kèk moun ki toujou ap mande m, mwen estime ke yo pa konprann oubyen yo pa gen kont sa a, e se sa k fè nou vin avè l pou ou, paske n ap kontinye avèk seri de videyo ki di kòman w kapab fè lajan sou entènèt, n ap pral montre w kòman w ka fè lajan avèk aplikasyon ke w ap itilize sou telefòn ou, oubyen avèk kèk sit ke w ap monte, oubyen posiblite pou fè ti mwayen pou fonksyone ladan yo. Byen. E avan menm nou moutre w kòman pou fè sa, pa bliye si w se nouvo moun k ap swiv nou sou chanèl lan, enskri sou chanèl lan, pataje videyo yo avèk fanmi w, zanmi w ki poko konnen l paske sa n ap di la sa ka rive w te konnen l deja oubyen w te konnen l yon lòt fason, men pa ezite fè sa paske egoyis pa bay. Pa ezite tou kite yon like pou nou paske nou renmen sa anpil, sa rann nou e ankouraje nou tou pou nou menm pou nou ka pote plis videyo pou ou toujou. Mèsi, ann ale. Pou fè, pou kreye kont PayPal lan, w ap sèlman klike ale sou Google Chrome sou telefòn ou oubyen sou nenpòt navigatè, w ap ekri paypal.com epi w ap voye l ale, l ap ba w entèfas li konsa. Si tout fwa l ta ba w diferan tou, w ap sèlman chèche kote ki make créer un compte epi w ap klike sou li, l a pral ba w fòmilè a pou ranpli. Byen, la li ban mwen, li tou ban mwen posiblite, li ban m peyi a, li tou chwazi peyi a pou mwen ki se Brezil, men mwen m p ap chwazi l, m ap chwazi Etazini, yon egzanp. M chwazi Etazini. Lè m chwazi Etazini, sa l ban mwen, li di m pou m, li bezwen non m, li bezwen prenon m, e m ap ekri prenon m. Li bezwen non pa m, ki se sinyati mwen, m ap ekri li. Li di mwen li bezwen yon adrès imèl, e m ap konseye w, lè w ap pran adrès imèl ou an, ou sipoze pran yon adrès ki valab, paske l ap pral voye yon kòd de verifikasyon ba ou, se sou imèl ou l ap verifye, pou w ka verifye li. Byen, w ap chwazi adrès imèl ou, mwen mwen chwazi yon adrès imèl ki valab. Aprè ou fin mete adrès imèl lan, l ap mande w pou w bay yon modpas, w ap chwazi yon modpas, men pa bliye ou mete yon modpas ki konpoze de chif epi de yon karaktè. Karaktè yo tankou a komèsyal oubyen dyèz oubyen etwal, yonn ladan yo oubyen pwen tou. E ou ka chwazi mete yon karaktè. E pa egzanp, mwen menm m ap mete yon non epi m ap konpoze li, m ap mete yon karaktè ladan l. Byen. E la li mande m èske m pa yon wobo, m ap seleksyone ke non mwen pa yon wobo. Byen. Li mande mwen modpas lan, modpas lan dwe konpoze de yon non e non an dwe kòmanse pa yon lèt majiskil oubyen ou ka mete lèt majiskil la nenpòt nan mitan tou, men fòk ou sonje l. Men m konseye w pou kòmanse l pa yon lèt majiskil. Epi li mande fòk li gen yon chif omwen, w ap mete, w ap konpoze l de yon chif. Epi li mande pou l gen yon karaktè ki se a komèsyal oubyen dyèz oubyen pwen oubyen virgil, yonn ladan yo. W ap mete yo jis pou ka sonje modpas lan pou lè ou menm w ap monte sou kont PayPal sa. Byen, la mwen kreye kont PayPal mwen an, mwen ap sèlman klike sou kontinye. Lè m klike sou kontinye, li mande m nimewo telefòn. Se yonn nan bagay ki fè anpil moun gen pwoblèm sitou pou Ayiti. Se sa k fè nou te vin avèk yon videyo pou nou montre w kòman w ka kreye yon nimewo entènasyonal. Si toutfwa w poko wè videyo sa a, n ap kite link videyo sa a nan deskripsyon an pou ou, pou toutfwa ou ta renmen wè kòman w ta ka kreye yon nimewo swa Etazini oubyen Kanada, pou n site sa yo sèlman, pou w ka kreye kont PayPal sa a, ou ka kreye l byen nòmal, epi avèk menm nimewo sa a, w ap ka verifye kont PayPal lan. Pa egzanp, mwen gen nimewo sa a ke mwen te kreye deja, e mwen te moutre n deja, mwen te kreye l, m ap sèlman mete nimewo ke m te kreye a, epi m pral montre w ke l ap monte sou aplikasyon, m pral monte sou aplikasyon an pou m verifye li. Byen, aprè m fin mete nimewo a, m ap klike sou kontinye. Lè m klike sou konfime, li ap voye yon modpas ban mwen, pou mwen, l ap voye yon kòd ban mwen pou m ka mete. Pa egzanp, ou ap wè li moute la, kòd lan gentan moute lontan, men m pral monte sou aplikasyon an pou m ka montre w ke yo menm yo voye kòd lan pou mwen byen fasil. Wè la, li di m PayPal, epi li di m men kòd de sekirite mwen. Li voye kòd de sekirite a pou mwen. Wè, li gentan voye kòd de sekirite a pou mwen. Sa se kòd de sekirite a. M ap sèlman memorize kòd de sekirite a, epi mwen menm m pral mete li kote yo mande pou m mete li a. Pa egzanp, yo mande pou m mete l la, nan pati sa a pou m konfime li. E m ap mete kòd de sekirite a. La, li mande mwen pou m ajoute yon adrès. Aprè w fin mete kòd de sekirite a, li mande w pou mete yon adrès. Byen. E ki adrès m ap mete? Pa egzanp, an nou mete Florid, oubyen ou ka chwazi yon adrès. sou entènèt pou mete, ban m mete Florid, yon egzanp pou m ka montre. Lè m fin mete Florid la, epi li ban m, li mande m vil la. Pa afè apatman, suit, bagay batiman sa yo, yo pa obligatwa, men vil lan li menm li obligatwa, kòd postal lan li obligatwa. E sa w ap fè, w ap mete, li mande w vil lan, vil lan w ap mete Orlando pa egzanp, mete Orlando. Epi kòd postal lan, e ou ap chèche l sou Google, e kòd postal Florid l ap ba ou l, e ki se 32013, ou ka chwazi fè l avè l tou, ou fè 32013, epi ou aksepte tèm yo avèk règleman yo, epi ou klike sou e aksepte e ouvri yn kont PayPal. Fin mete tout adrès yo kòrèk, epi l ap ba ou yon entèfas konsa, l ap di w ou ouvri yon kont e mentnan, e sa e ou ka chwazi yonn nan opsyon sa yo ki l ba ou a, men m ka chwazi e jere preferans lan. M ka chwazi jere preferans mwen. Lè m klike sou jere preferans mwen, l ap tou ban mwen entèfas lan konsa paske m klike sou jere preferans, sa vle di m a jere sa aprè. Epi li ban mwen entèfas lan konsa. Sa vle di kont PayPal mwen li menm, non sèlman l verifye pa nimewo entènasyonal lan, epi li verifye li nòmal. E nan pwochen videyo a, n ap gen chans pou n montre w kòman ou menm ou ka konekte kont PayPal ou a pa yon lòt kont bankè, epi k ap ede ou pou ou ka transfere kòb sa a, si toutfwa w ap viv Ayiti, ou ka transfere l sou kont ou byen nòmal san difikilte. E sa ka rive lòt ou te konnen deja, men e pa ezite pataje l avèk lòt moun yo pou yo ka konnen. M espere videyo sa te fè w byen, e n ap tounen ankò pou n kontinye avèk videyo kòman ou menm ou ka fè lajan ou sou kont PayPal ou byen fasil e byen nòmal. Mèsi e a la pwochèn.